Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? EDG pa w la, Nato X, ki antre nan kay la pou jodi, 23 me 2024 la. E pou jodi, pou yè ki te 22 me a, nou te kraze sa plat avèk 4 pwobabilite, nou fè 3 lo. Fè 3 lo, nou te kwaze maryaj 67, 78, e nou te gen 13 ki te soti nan Florida swa. Tout koze a se nan Florida swa avèk New York swa. Ebyen, nou konnen sou yon videyo m lage pou tout jounen an, sa fè anpil moun konnen depi premye tiraj pase, nou pa frape, nou ale yo nan aswè. Lè yon moun ki ta renmen ekri nou, mèt ekri nou nan TNP 31 07 46 91 pou n al fè koze. Paske jodi a la, fòk nou fè lòbèy. Fòk nou fè lòbèy e ou menm ki anvi sa, pa neglije kontakte nou. Ebyen, pou premye boul nou monte avè maten an la, se 24. Nou monte ak 24 pou al fè koze. 24, nou monte avè l an rezon de 57 ak 09 nou wè ki parèt prèt tèt yo. Nou menm n al veye 24. Ebyen, pou dezyèm boul, nou tounen avè l ki se yon retounèl ki se 46, 46 64. Nou monte avè l an rezon de 13 79. Rezon de 13 79. Epi nou gen 69, nou te di w ke jodi a se dènye jou n ap jwe avè l. Depi yè nou te di w sa, fanmi, se li, se li menm avèk, se li menm ki va soti. Ebyen, pou fini, n ap monte avè 15 51. 15 51, trè bèl pwobabilite. Pa neglije met sa nan fich ou paske lòt jou, m panse nèg yo t ap monte avè l, men se sèl li te rete nan fanmi an ansanm avèk 69. M wè nèg yo pa monte avè l. Ebyen, maten an la nou pral veye, nou pral kwaze ti maryaj yo konsa. Nou ba w 24, nou ba w 46, nou ba w 69, nou ba w 15. Kwaze ti maryaj yo epi si w gon loto ou vle jwe ladan, w ap jwe nan loto. Nan loto, bon mwen ki loto. Ou ta sipoze jwe nan loto 400. Sa vle di 469, 446, 415, 424. Ou konn randevou a deja, se jwe, tann tiraj. Bòn jounen.